Fanmi, sè, lemonn, kòman nou ye? Pou yon lòt fwa, se nou menm filozòf analfabèt ki antre lakay nou, se paj Ayiti Koneksyon an. E jodi a la, nou gen yon envite ki trè enteresan. Nou genyen King Henry. King Henry ki se fè pati de youn nan Ayisyen konsyan, konsekan, e ki fè pati de ra moun nou konnen k ap pale zafè peyi. E sur ce, nou abiye ansanm avèk nou la, e nou dwe di anpil tou King Henry fè pati de youn nan moun nan staff Ayiti Koneksyon an ki te toujou sipò li. Se yon moun mèt di nou kay la anfèt, li se mèt kay la, ok? Sof ke li pa janm parèt twò, twò, twò souvan, ok? Donk jodi a se premye moman. King Henry, afè pa m, kouman nou ye? Se yon plezi pou m resevwa w sou panèl la la. Kòman nèg ye? Bonsoir Philo, e pwofite ap salye tout zanmi kap gade Haïti Connexion ki se yon lòt paj nan kesyon deba. E nap salye tout moun ki anndan panèl la e nap di yo kenbe la e paske travay yap fè a, yap fè yon travay serye. Men apa de sa, nou la Philo, malgre pa gen tan vrèman, men nou la nap frape. Yes, se trè trè enpòtan e deja nap felisite e pa de prezans ou King Henry paske nou konnen jodi a ou te vrèman pri, ok, men le fè ke ou te ba nou randevou, ou fè tout sa w kapab pou kenbe e nou di moun ki la yo e monchè ou merite yon gwo bravo e nap di moun kap gade emisyon an rann nou sèvis nou menm ki fèk branche ede nou pataje live la pou plis moun kapab wè l, pataje l nan rezo nou. Nou pral gen yon ti entèvansyon byen rapid. King Henry, piske se premye fwa ou vini sou paj la la, pou yon moun ki pa konnen w, paske mwen konnen tou gen kote chantè lakay ou, se yon nèg ki chante vrèman byen, ok? E pou yon moun ki pa konnen w, k ap fèk gade w la, se kiyès si w t ap prezante tèt ou an peu de mots, se kisa w t ap di de King Henry? E, bon, King Henry, se non ke tout moun konnen an, men le nom se Raphaël e le prénom se Henri Paul. King Henry se yon juriste ki etidye à l'Université d'État d'Haïti, ki fè dwa, e men ki antre Ozetazini, ki gon master an elektrisite, ki se yon electrical contractor, k ap travay, e ki se yon homme d'affaires tou, jiskaprezan, ki gen biznis li Ayiti, e li gen anpil anplwaye, anpil moun ke l ap ede. E nan tan, nan tout lòt tan nou genyen lib yo, King Henry fè mizik, li se yon mizisyen, li se yon ansyen pwofesè de mizik e jiskaprezan l ap jwe mizik nan tan ke li pa genyen, nan tan ki lib yo, se mizik King Henry fè nan tan yo. Se trè trè enteresan. Mwen menm mwen gen chans okontrè ke m panse m ka al chèche lyen mizik ou an pou m lage l. King Henry ou gon talan ekstraòdinè brother. E ou gon nivo klasik man. Ey ou fon mizik pou papa, ou fon mizik pou manman. Ey brother! King Henry kote w jwenn a talan sa brother? Bon avan menm nou pale de kote w jwenn a talan sa brother? Monchè, mwen se yon nèg ki beni, mwen se yon nèg ki beni paske depi m fèt, m leve avèk mizik. E gon bagay, gen yon pati ou pa konnen tou, m se yon dansè tou. M anseye dans tankou tango, vals, salsa, tchatchatcha, batchatcha. E nou danse tou, e mizik la nan san nou, e Philo. Depi nou fèt, nou leve nan mizik, nou te konn jwe nan legliz. E pandan m nan legliz, m tèlman ap jwe byen, te gen ansyen pwofesè Desinò Barato ki anpil moun konnen, e ki te pwofesè mwen, m vin gen Jean Tiné nan Université Américaine de la Caraïbe ki t ap anseye m mizik tou. Epi depi lò, m kenbe mizik, m ap jwe mizik, m ap chante. Petèt m pa yon trè bon chantè, men se si ke m konnen ke m degaje m nan zafè mizik. Ou konnen, m pa vle ouvri kò m twòp. Ah, monchè, ou ka pè louvri kò m, m pap ba w manti, mwen pou sa m wè, pou sa m konstate, brother, gen bagay man, e m si ke m kapab pran lyen an aprè sa pou m lage nan deskripsyon an. Pou monchè, m pap ba w manti, ou gon nivo klasik ki high. Bon, de tout fason, jodi m plis pral pale paske m konnen, m konnen w se yon nèg nan zafè politik la, ou trè branche, e jan w wè m di w lan, si gen youn nan bagay ki te fè nou konekte, se kapasite danaliz ou sou rezo sosyo yo, e jan ke w kapab wè bagay yo pou eseye wè, kòmsi pale zafè peyi, li trè ra, paske nan zafè rezo sosyo, jeneralman moun yo, menm lè y ap pale, gon ti kote yo kwense, yo kenbe, men ou menm ou fè pati de kèlke ra moun ke m konnen vreman nan apwòch, e sa pa vle di ke an aparans ke w pa genyen konesans a lòt moun yo non, men w toujou rete nan liy peyi. King Henry, lè n ap gade sa k ap pase nan peyi Dayiti nan moman n ap pale la a, a ki santiman w ap gade peyi Dayiti, kòman nan mo pa w ta kapab dekri sitiyasyon n ap viv jounen jodi a? Hum! Wouch! Mezanmi! Filo, bon ti kesyon non. Filo, e toujou di l, le pays va de mal en pis prèske chak jou. E jounen jodi a, m rete kwè ke se sèl Ayisyen ki ka sove Ayiti. Paske lè nou te nan mizè depi avan, 200 zan avan 1804, paske pou nou te pran endepandans, moun ki te mete n nan esklavaj yo se te blan. Se yo ki t ap pyetine nou, yo te chenn nan kou nou, e koupe janm nou, koupe tèt nou, fè nou tout kalte mechanste ki egziste. E lè sa a, sèl sa ke nou te genyen, se te konsyans ke nou te genyen antre nou, ke antant nou te mete pou n te libere tèt nou. E se si ke jounen jodi a pa diferan de moman sa a. Sèl bagay epòk sa a, nou te nan chenn nan, nou te konn pran anpil kout frèt, men jounen jodi a nou pa nan chenn nan men n still pran kout frèt sou yon lòt fòm. E petèt se si ke kout frèt sa a, li bokou plis pike. Paske lè yon manman leve maten, e li pa wè anyen pou l bay pitit li, lè ane lekòl la rive, l ap gade anwo, l ap gade anba, yo pa ka al lekòl, bagay yo vin difisil. E se tout sa yo ki vin mete Ayiti nan katchouboumbe l wè jodi a, e avèk yon pakèt lòt fo politisyen, kote youn ap manje lòt, youn ap dechire lòt, epi jounen jodi a, men nan sa peyi a tonbe, e se yon sèl fason pou peyi sa a soti, se Ayisyen ki pou retire l ladan l, pa gen okenn lòt moun ki ka retire l ankò. Yeah, men pa gen dout, gen anpil gran pwen w pran la, m panse nou pral rive sou yo an detay, men la grande question maintenant la, sitiyasyon kote n tonbe ladann nan, pa gen okenn dout, an depi de yon plan newokolonyalis ke blan an itilize ansanm avèk yon seri de politisyen, paske wout politik la e la yo pase pou yo mennen nou la. Èske selon ou menm nan sitiyasyon nan kriz nou ye a la, èske ou panse ke klas politik nou gen la kapab, èske sitiyasyon an depase klas politik lan, ou dimwens ou panse ke se yon sitiyasyon ki depase le pèp ayisyen dans son ensemble a tout fòs li e feblès li? Bon tande, si pou n ap pale de pèp ayisyen, nou p ap menm mete l nan sa. Paske nan sa pèp ayisyen ye la, li pa menm konprann li. Si l te konprann li Filo, li t ap ka soti ladan l. Se paske li pa konprann li. Se klas politik la avèk, jan w di a, newokolonyalis yo ki mete Ayiti nan sa l ye a. Jounen jodi a, ou gen yon peyi ki p ap dirije pa Ayisyen, ki ap dirije pa etranje. Ann Ayiti, souvan yo di gen eleksyon, gon prezidan. Ki moun ki mete l? Etranje ki mete prezidan an. Sof Jean Bertrand Aristide an 2000, an 90, ke nou sonje sa, ke se pèp la ki te vote l, e dezyèm fwa toujou pèp la vote l. Majorite lòt prezidan yo, se blan ki mete l. Lè w gen yon peyi se blan k ap dirije l, k ap mete moun pou ou, enben ou vin pèp la pa gen kontwòl li, paske ann antann nou, jounen jodi a, ou pa wè yon goumen ki gen Ayiti. Jodi a gen yon goumen Ayiti kote tout moun panse ke yo ka chanje Ayiti, yo panse ke yo ka retire moun ki la pou mete lòt moun. Men pa bliye, se sèl blan k ap deside paske Ayiti, il y a un président et un vice-président. Le président c'est l'ambassadeur américain en Haïti et le vice-président se moun ki sou pouvwa a, m pa konnen kiyès li ye a. So, moun k ap dirije a rele anbasad amerikèn, men se pa gouvènman ayisyen an. So, nan ka sa a, pèp ayisyen an vrèman pa gen fòs pou l pran de desizyon. Non, men pandan ke se trè enpòtan, donk, e se si ke wi, dirijan nou yo se sou titèl yo ye, e jounen jodi a, nou rann nou kont ke yo kreye yon sitiyasyon, e jounen jodi a, tankou piwomann yo soti pou yo kanpe, pou yo vini, se yo k pou vin a solisyon an. E eksperyans sa a, nou bouke fè l. Selon ou menm, èske nan sa n ap viv lan la, prezans kolon sa yo kapab gen plas pou pote yon chanjman, e nou konn trè byen tou konbyen moun sa yo zye yo fikse sou richès ke nou genyen. Èske Se yo menm, se yo menm ki mete peyi a la pou yo ka vini. Paske chak lè peyi a rive nan eta sa a, lè sa yo ka vini pou yo foure men yo, pou yo pran sa yo vle. Mwen menm, m se youn nan moun ki te travay pou Nasyonzini an 97 jiska 2019. E youn nan remak ke m te fè, se paske ou wè yon seri de kamyon, prè de 20 a 30 kamyon k ap soti nan pwovens yo chaje, koule ba. Men pesonn nou pa janm konnen kisa ki ladan yo. Lè yo rive nan yon zòn, yo fèmen zòn nan nèt, se sèl yo ki gen aksè anndan l. Epi yo fouye, yo pran sa yo bezwen, yo ale. So, pa paske blan ap vin regle anyen pou ou. E sa ke mwen di jodi a. Nou ka soti nan sa n ye a si Ayisyen chita. Men se sa w p ap janm jwenn paske se sa k pi difisil. Paske Ayisyen p ap chita. Rezon k fè yo p ap chita, se paske chak grenn politisyen se ènmi yon lòt politisyen. Piske yon politisyen swa ènmi lòt politisyen, pa gon pa y ap fè paske chak grenn nèg gon sèl bagay nan tèt li se prezidan. So, otomatikman l wè lòt nèg la anfas li, l ap anpeche l prezidan, li gen nan tansyon nan tèt li pou l tiye l, pou l kraze l, sou jodi a se sa k mete peyi a nan sa l ye a. Dapre w, ou panse tout gwoup gang sa yo an Ayiti a, ou panse ke e konsa yo rete? Non! Pandan y ap di w blan an, blan an sanse se wotè entèlektyèl la, men se politisyen gon gwoup gang la. Gwoup gang ki pa byen avèk lòt gwoup. E, ou ka wè l, ou ka wè jounen jodi a, ou ka wè Gran Ravin avèk Izo fon sèl, ou ka wè avèk Lanmò 100 jou yo fon sèl, men ou pral wè Jenèf, se ak Krisla l annafè, ou pral wè Jenèf an avèk chen mechan, Paske chak moun sa yo gon mèt. E lè w pral wè liy politik moun sa yo, w pral wè ke ki kote, kiyès politisyen k ap dirije moun sa yo. Men King Henry, jounen, ou avanse yon bagay la ki trè enteresan. Si jodi a bandi yo, yo menm, yo konsyan ke fòk yo ranfòse yo pou yo pi fò, pou yo terorize yon popilasyon, e nou pa bliye ke bandi yo, yo menm, an kèlke pa, se te tout majorite nèg klas politik yo ki te konn kòmanse alimante yo sou divès non, e jounen jodi a, yo reyini tèt yo an federasyon, an gang federe. Èske anndan klas politik la, n ap gade, n tande ke nou gen tandans goch, tandans dwat, tandans dwat, Èske pa egziste ankenn nèg nan klas politik lan, pliske politik se yon rapò de fòs li ye, nou menm, èske pa egziste anndan nèg sa yo, youn ki kapab kòmsi ta deside mete yon tèt ansanm epi pou deside konstitiye yon fòs e pou enpoze yon wout pou peyi a? Èske w panse pa ka egziste yon posiblite konsa? Jodi a, e sa m pral di a la, gen moun ki gen dwa pa konprann li, e gen k ap konprann li tou. Si jodi a Jean Bertrand Aristide aksepte pou l chita avèk Moïse Jean Charles, yo chita, aksepte pou yo chita avèk tan dot nèg ki gen menm tandans politik avè yo, pwoblèm nan rezoud yon sèl jou. Se paske jodi a, egoyism, jalouzi ki egziste antre politisyen ayisyen ki mete peyi a nan eta l ye a. Tout lòt nèg ou wè ki gen pati politik a kote de pati politik sa yo, yo pa fò vre. Se lajan yo gen avèk zam. Piske yo gen lajan avèk zam, e lè moun nan gen lajan, li ka deside. Paske lajan an, se fòs li ye. Lè w gen yon pèp, majorite moun ladan l grangou, yo pa ka manje, 1000 goud fè yo danse. So, piske 1000 goud fè yo danse, enben nan ka sa nèg ki gen lajan an, l ap toujou ka deside. E m panse, si, kòm mwen menm, mwen eseye fè tout sa m kapab pou m wè si mwen te ka pale, pou mwen wè si ta ka genyen yon antant, yon senkronizasyon antre moun sa yo, men malerezman li difisil, paske jan m di w la, pwoblèm nan se yon pwoblèm prezidan li ye pa lòt pwoblèm, chak moun vle mete prezidan pa yo, chak moun vle prezidan, so okenn moun pa vle antann yo. Mwen, apwòch sa a, sa m te vle fè li ansanm avèk ou, èske kèlke pa, men m panse ou plizoumwen abòde nan sans sa, men ban m apwofondi kesyon an, Èske nan wouaj ou, nan antouraj ou, gen moun ki gen kontak avèk Jean Bertrand Aristide ansanm avèk nèg yo rele Moïse Jean Charles la? Èske ou pa panse ke nan eta peyi a ye a, si ou gen moun ki konn pale oubyen èske ou menm pèsonèlman ou konn pale avè yo, èske pa gen mwayen pou nou ta rale zòrèy bourik nèg sa yo pou fè yo konprann ke gon posiblite bò kote pa yo, si yo fè yon depasman de swa yo kite ti kote klivajis, ti kote kòmsi klanik yo, gon posiblite pou yo ta kapab konstitiye yon fòs pou enpoze yon wout avèk lanasyon? Èske pa egziste? Nan moman sa a, mwen m pa pale avè yo, paske mwen yon ti jan endepandan, men wi mwen te konn pale, paske si m al di non m pa t konn pale, gen moun ki pral di m sou blòf, paske yo konn wè foto m avè yo. So se si wi mwen te konn pale avè yo, men nan moman sa m ap pale a mwen pa pale avè yo. Men, ban m eksplike w. Jounen jodi a, gen yon seri de moun ke ki p ap tande w. Li p ap tande w pou yon pakèt rezon. Paske majorite nèg ou wè k la yo gen zanno ka òfèv. Menm lè w wè ke y ap pale, men yo gen lòt moun yo plis tande ke yo tande w. So, jounen jodi a, se yon sèl moun ki ka fè yo tande l, se pèp la. Men malerezman, pèp la mal oryante, pèp la pa gen lidè, li pa gen moun k ap dirije l, enben se nan sa nou tonbe, e nou gen egzanp lan. Pandan pèp la ap goumen nan lari a la, ki kote w wè k kraze? Ou kwè se menm moun ki nan menm klas sosyal avè yo ki ap kraze? Konbyen fwa w wè yo ale kay moun yo swadizan di k ap maltrete yo, k ap piye yo, k ap vòlè yo? Yo konnen lakay moun yo bezwen jete yo, yo pa janm ale la. Se moun menm jan avè m, menm jan avè w yo, se yo yo piye, se yo yo kraze, se yo. E se sa. So jounen jodi a li ekstrèmman difisil pou di w pral pale avèk moun sa yo, ke moun sa yo pral tande w, paske moun sa yo gen lòt moun y ap tande. E se lòt moun y ap tande a yo ki mete yo dozado, ki mete yo nan eta w wè yo ye la jodi a. De tout fason King Henry, mwen m pap baw manti, puiske nan yon pis de solisyon wap chèche tout atou ki genyen, men nou sur ke politisyen sa yo, yo toujou pwouve ke se enterè pa yo, toutotan ke se pa yon manmèl yap souse, se pa yon bagay dirèk, menm pèp la yo ka sakrifye l s'il le faut. Mentnan si l rive ke nou gen plis ke sètitid, de pa konesans ou gen moun sa yo, gen anpil lòt moun ki pran wout sa, on dirè ke yo avèg, e nou ap gade pou nou wè ke bouke dèfwa, menm klas, menm gwoup entènasyonal sa yo konn gen divèjans antre yo menm, yo reyini yo sou dosye Ayiti, yo retounen zanmi pou yo vin piye n. Politisyen ke nou gen la k swadizan di yo nan klas popilè, yo renmen pèp, yo poko janm ka mete sa de kote. Nou pa ka rete tann moun sa yo paske se de rate, yo fin fè bè yo, yo te antre nan pouvwa tou pòv, yo vin miltimilyonè, e finalman, kèlkeswa pozisyon yo toujou panse enterè pa yo jere, pèp ayisyen an toujou lese aladeriv. Si l rive ke moun sa yo nou pa ka konte sou yo, Selon ou menm, ki lòt fòs viv anndan nasyon ta ka genyen pou fè yon diferans, pou ta pran yon vwa ki pou degaje yon fòs ki kapab, fòs sa kapab fè tande direksyon ke pèp la vle ale? Ban m di w, e si nou sonje Rwanda, Rwanda te nan yon sitiyasyon kote l te nan mitan 2 peyi ki t ap goumen, jiskaske vin gen yon jenosid ki fèt. Dènye moman an, se paske moun yo te pran konsyans de pwòp tèt pa yo, ke yo wè ke nan sa yo ye a, se yo k pou retire l, pa gen moun ki ka retire l. Tel est le cas d'Haïti. Jounen jodi a, ou gen yon pakèt nèg Ayiti ki rele tèt yo nasyonalis, kòm mwen menm mwen pa janm di m nasyonalis, paske mwen imanis. Poukisa? Se paske si m nasyonalis, se Ayiti sèlman m wè, men m pa wè Ayiti depi se imen, tankou Montesquieu te di l, si j'avais quelque chose qui fût utile à ma patrie et préjudiciable au genre humain, je la regarderais comme un crime, parce que je suis humain avant d'être français et je ne le suis que par hasard. Mwen menm, pou sa m wè k genyen nan mond nan jodi a la, ke lè m aksantye m sou Ayiti paske se Ayiti ki peyi pa m, men ban m di w yon bagay Filo, sa ki gen la a, Ayiti a, se sèl Ayisyen ki pou retire l. Ban m di w Filo, politisyen an p ap regle zafè Ayisyen vre. Politisyen an ap regle zafè pa l, l ap regle enterè pa l. Ceci est tellement vrai, ou pa wè, ou pa tande nouvèl ona yo. Gade moun ki gen 200, 300 milyon, 50 milyon, 100 milyon nan ona yo, gade kiyès yo ye pou wè. Se pa ni mwen ni ou. Se òm politik yo ye. Kisa yo fè ak lajan sa a? Konbyen ti biznis yo kreye avè l pou ba moun travay nan peyi a? Men non, kòb sa yo, yo rete al achte kay, al fè otèl Sendomeng. So sè ke pa gen moun sa yo k ka rezoud pwoblèm Ayiti a vre. Ò, ki moun k ap deside? Se yo menm k ap deside avèk blan. Si Ayisyen te kapab, mwen menm solisyon pa m mwen di l toutan, se fòme sa yo rele yon asosyasyon, m ta di yon asosyasyon, yon komite de plizyè sitwayen sivil, tankou filozòf, tankou mwen menm, se yon egzanp m ap ba ou wi, tankou yon pakèt lòt moun vrèman ki pa anndan politik. E ki difisil, paske politisyen rat do kale sa yo, yo p ap ba okenn moun kote pou pase. Se sa k fè yo prefere negosye avèk blan ke yo negosye avè w. E sa k fè w wè souvan ou tande y ap pale de akò, m se premye nèg sou rezo sosyo ki toujou ap ri moun yo ak kesyon akò. Ou pa ka fè akò, se pa ak blan ou fè akò. Se swa w fè akò ak tèt ou, ou pran yon rezolisyon ou di konsa, bon mwen menm jodi a moun ki la yo m ap debarase m de yo, m ap pran fòme yon komite, m antre nan palè nasyonal, m mete l, epi m chwazi pou m fè diplomasi avèk moun mwen vle, peyi m vle. Si w pa ka fè sa, pou fè yon akò sa, blan ou pral fè l. E blan ap toujou ba w. Paske pandan w ap rele anmwe ou di ou pa bezwen moun ki la. Ou di moun ki la fò w jete l. Ou pa ka jete l. Ki moun w ap tann pou jete l? Se blan pou jete l pou ou. Lè blan jete l pou ou, l ap reba w menm moun ankò. Pa gen manti nan Pa gen manti nan sa w ap di a. So, jodi a ou pa ka, ou pa gen fason ou ka soti nan pwoblèm sa si se pa Ayisyen k pran konsyans pou tèt pa l, pou l soti nan sa l ye a. Debarase n de anbasad amerikèn. Debarase n de tout peyi k pa itil nou anyen, debarase n de yon pakèt fo politisyen, mete yo sou kote, jan w wè moun yo te kòmanse fè l nan manifestasyon, kou politisyen vini yo kouri dèyè l, si yo te kontinye konsa nan menm mele sa a, yo t ap soti nan sa yo ye a. Men pou soti ladan l, fò w gen kapasite pou netralize lapolis ke majorite ladan yo se sousou, k ap fè travay politisyen avèk travay gouvènman avèk travay blan, paske yo menm yo gen zam, lè sa a ou menm pou pran desten w an men avèk yon vrè lidè, ki genyen zafè peyi nan tèt li, ki pa gen zafè pòch li, epi pou n soti nan sa. E se sèl konsa pou n soti. Filo, mwen menm, franchman, m pa wè lòt pòt de sòti ke sa. Paske chak lè w di blan an, ou di ou pa vle tèl moun, w ap rele anmwe nan lari a, ou pa ka retire l. Se blan w ap tann pou retire l pou ou. Lè blan retire l, l ap reba w menm moun pa l ankò. Men se konsa l te toujou ye. Se nayivte l ye, e se nayivte e se inyorans ke nou gen devwa pou nou konstitiye yon fòs enpozant, kote ke fòs sa a ou pa ka kontounen l. Si w kontounen l, ou pa nan wout Ayiti, ou nan lòt detay. E se sa a nou pa ka pwè. Men w sot pale de 2 bagay ki trè enpòtan la e ki nan youn ap pran youn aprè lòt. Ou pale de, e an nou di ke finalman menm lè nou fin jete youn, se blan k ap vin ba yon lòt. E ou pale de akò. Men anvan lajounen jodi a la, an nou pale de, selon ou menm, aprè eksperyans nou fè ansanm avèk Jovenel Moïse, ke mwen menm m pa t janm kanpe nan kan misye, paske misye li menm se te yon nèg ki te okipe yon plas ki pa t pou li, e se te yon nèg, se te youn nan maryonèt yo te ba nou. Men mentnan jodi a nou retande menm chan kòmsi voye Ariel ale avèk kenbe Ariel Henry. Èske se sa ki vrèman pwoblèm peyi Dayiti selon ou menm? Paske m wè chante sa rekòmanse ankò. Monchè tande, an palan de Jovenel Moïse, mwen menm m se youn nan moun ki te konn frape Jovenel nan fason ke misye ap fonksyone. Men m te kondane jan misye mouri, paske il est haïtien, e mwen menm mwen ayisyen, e m gen frè, mwen gen fanmiy, e misye ke w vle ke w pa vle l, il était le président d'Haïti. So m rayi jan misye te mouri. Men, Jovenel se youn nan nèg ki mete Ayiti nan sa l ye a tou. Paske lè ou antre nan yon peyi kòm prezidan, ou te fè yon pakèt pwomès ke ou pa ka reponn a sa w te pwomèt yo. Si w pa ka reponn yo, omwen, gon yon konpòtman pou genyen. Lè w gen yon peyi tankou Venezuela, ki fè Ayiti yon gwo byen, e byen l fè a, Jovenel te jwi de li. Paske jis kounya a, misye mouri avèk 13 milyon dola ke yo te prete l, ke nou te wè l pa mwen ki di l, ke Martelly e parenn li, bòs li te prete l, e kòb sa a misye mouri avè l. E nan men kiyès kòb sa a rete? Nan men fanmi l. E se kòb sa a ke misye fè kanpay, fè tout kalite bagay prezidan. E se menm peyi sa a ke ou t al vote kont li nan caricom. So, tout sa yo vin kreye yon pwoblèm pou Ayiti. E jounen jodi a, menm peyi sa yo te fè w vote kont li an, moun sa yo, yo menm, yo al antann yo avè l, jounen a se li k ap ba yo gaz. Yo pa janm gen pwoblèm sa a. Tandiske ou menm ou gen tout kalite pwoblèm. Voye Ariel ale, kenbe Ariel, pou mwen se menm pèpèp lan. Men sepandan, kòm Ariel la sanble plis wè l plis ameriken ke l ayisyen, monchè genlè pito m pran nenpòt nan lari a, nenpòt moun nan lari a ke m pa pran Ariel. Ok, m tande apwòch sa. Mentnan, ou t ap pale de akò, gon yon bagay yo rele akò Montana. Èske w gon ide kisa akò sa ye, kisa l te mande e ki fòs li? Èske nan sitiyasyon n ye a, paske Ayiti chak jou l ap desann nan fon, nan twou pi fon, de lè yo te mande l, èske depi lè yo te kòmsi prevwa akò sa, repons yo, pwopozisyon yo te fè a te adapte a reyalite a? Si wi, èske jan n anfonse nan twou a la, e akò sa a, vyabilite l toujou rete? Èske w gon ide de sa akò Montana a ye? Depi lè akò sa ap fèt, m te di se yon akò kò e m se premye nèg ki kanpe paske m se youn nan moun ki well known sou rezo sosyo yo e m te di l, mwen di kesyon akò sa a pa gon l ap fè yon pa paske lè w fè yon akò, yon akò kisa li ye? Se tankou m ta di se yon kontra de sinalagmatik, les deux côtés, les parties s'obligent. Les parties s'obligent. Si gen les parties, se de pati. Si w ap fè yon akò, se gouvènman ki pou fè akò a avèk lòt pati sivil la. So kounye a sa k pase, pati sa a, ki se pati akò Montana an, nou fè yon akò, nou vin avèk prezidan, nou vin avèk minis, ki pou ale anndan palè nasyonal, ki pou fè eleksyon, ki gon fèy de wout. Men ki moun ki pral mete w? Si moun ki pou mete w la, se yon akò k pou fèt ant moun ki sou pouvwa a e nou menm, tout bagay siyen, epi pasasyon an fèt. Men kiyès pral fè pasasyon? Lè w fin fè akò, w ap tann blan pou fè pasasyon an pou ou? E se sa akò a te ye. Akò a, se te pou, paske yo wè ke Ariel pa kapab, pou yo vini avèk moun ki ka fè eleksyon, rezoud pwoblèm ensekirite kòm se sa ap di toutan, ke menm moun ki te konn di ap rezoud pwoblèm nan yo, nou wè jodi a, pwoblèm nan pi mal e yo toujou la pa janm di anyen. Se sa akò a te ye, m te di l p ap pase. Pase mwen di jodi a pa gen okenn akò ki ka pase Ayiti, se pèp la k ka fè yon akò, m ap redi l ankò, se sèl pèp la k ka fè yon akò kote li chwazi pou l jete tout moun, debase l de tout moun sa yo pou l pran yon desizyon ak tèt li. Men si w pa tann akò, kèlkeswa jan akò a fèt, l ap tounen yon akò ankò, paske se blan an k ap vin deside pou ou, e se menm politisyen k ap do kale sa yo se menm ou pral jwenn, e menm kout baton an, pa gen anyen, se 50 santim ak 2 gouden, pa gen anyen k ap fèt. Pa gen manti nan sa. Yon lòt fwa ankò n ap di chak moun k ap swiv emisyon sa, pataje l nan gwoup avèk zanmi ke w genyen sou WhatsApp e Facebook e kèlkeswa kote w ye. Mentnan King Henry, e m kwè ke w se papa pitit e ou menm an Ayiti nou wè kòman yon jenès ki fin rive nan yon sitiyasyon de depravasyon total, li pa gen modèl, li pa gen repè, se sèlman e lòbèy ki sot nan peyi etranje, se sa yo n ap ba yo. Jounen jodi a, nan tout peyi di mond lekòl louvri. Ayiti se sèl peyi kote ke pitit ayisyen an malgre tout sa l ap viv, sèl sa l gen se espwa, se timoun yo, se demen. Jounen jodi a lekòl pa ouvri. Ou menm antanke yon papa pitit, antanke yon ayisyen, a ki santiman w ap gade reyalite sa a, lè nou gen enpresyon ke on dirè ke tout moun se sa yo te vle? Paske lè egzamen ofisyèl rive, pou fen dane rive, yo vle bloke peyi, moun yo ap di w monte barikad yo. Se sèl peyi m tande yo di barikad, boule dife, mete kawotchou, yo di w barikad se avni. On dirè ke alyenasyon sa antre nan brenn ayisyen an, l kwè ke w ka fè fiti w avèk barikad. Paske gon seri de OP se nan mete dife, yo viv, yo manje, yo se de manifestan kontraktyèl. E jodi a nou gen enpresyon yo vle mete peyi a nan yon anklav, e tout moun konfondi. A ki santiman antanke Ayisyen, antanke moun nou konnen jan manman Ayisyen, papa Ayisyen ap fè sakrifis pou voye pitit yo lekòl. Jodi a pou papa pitit ki gen papa ak manman gen pitit an Ayiti, pou pitit yo poko janm ka al lekòl. A ki santiman kòmsi w ap gade reyalite sa a? E m ap felisite w pou kesyon an, pou mwen se pi bèl kesyon w poze m depi w kòmanse la. E m pral fè yon ti rale sou li paske se talè m ap pale sa avèk yon frè m. E m pral fè, anvan m antre nan kesyon an, m pral di w kisa mwen sot viv ki fè dlo soti nan zye mwen, e kote kesyon sa a, li tèlman byen tonbe, m pral fè yon rale sou li. Mwen gen pitit gason mwen ki gradye nan Navy, pandan misye prale kòm enjenyè nikleyè. Mwen te oblije rantre Chicago, e se talè a m ap antre la, pou mwen te ale nan gradyasyon misye, ki se te trè bèl bagay. Men, m gen prè de 5 mwa m pa wè misye, paske yo kenbe telefòn li, pa gen aksè, pa gen anyen. Lè kounye a gradyasyon an fini, m ap chèche misye, tout moun ap kouri. Lè m pran misye, m vole sou li, m pa gen pozisyon tèlman m kontan, m fyè de misye, men m wè yon pakèt lòt timoun ke ki pou kont yo. Epi mwen avanse pou m di yo congratulations, e kote paran nou genlè poko vini. Epi gen youn ki di m non, nou pa gen paran. Epi menm kote l di m sa, epi m vire tèt mwen. Mwen tankou moun ki pike. E se la m al konprann ke timoun sa ki di li pa gen paran li la, se menm timoun sa yo Ayiti ki pa gen paran omwen isi li pa gen paran, leta pran l yo oryante yo jiskase yo jwenn chans yo rive nan lame kote yo ka vin sa yo vle. Ayiti timoun sa yo ki pa gen paran, yo pa ale lekòl ditou. Majorite moun ki gang jodi a, majorite wi, paske gen moun ki konn k nan gang tou, men majorite moun k avèk zam nan yo se timoun ki pa al lekòl yo. Lè nou rive nan yon moman kote menm lekòl pa ka ouvri, sa vle di ke gang nan pral ogmante. Paske lè timoun nan ale lekòl, gon konpòtman l genyen, gon fason omwen li wè yon lòt avni. Paske menm yon bagay pou aprann, omwen gon minimòm pou genyen. Men si lekòl patou nan lemonn, se edikasyon, se fòmasyon ki fè yon peyi. Bon, si lakay nou jodi a menm lekòl pa ka ouvri, enben pita pral pi tris. Demen si Dye vle ou pral wè plis ti gang nan lari a, ou pral wè plis Izo, plis Ti Lapli, plis Lanmò 100 jou. E franchman sa fè mal. E se sa k fè mwen di ke pandan moun yo ap di pou Ariel ale, ke Ariel ale, ke l pa Ariel ale, m di pou mwen peyi a pral menm jan. Men omwen si se Ariel ki pou deplase, pou omwen peyi a pran ti souf, ke l pran ti souf. Paske jodi a tout moun di m yo menm, se blan y ap tann. Mwen m pa di blan paske m konnen blan pa regle anyen. M konnen blan se zafè pa l li pral regle. Men sepandan, lekòl ki pa ka ouvri a, m panse se pi gwo kou ke paran yo ka pran e se pi gwo kou Ayiti ka pran pandan tout peyi nan lemonn ap fonksyone, se sèl Ayiti. An pasan m pral di w yon bagay Filo, Gon nouvèl ki fèk soti la, anbasad amerikèn ap kanpe tout viza pou al pran, fò ayisyen an soti Ayiti pou l al chache viza Repiblik Dominikèn. So, si w pa t konn sa, m tou pase w li. Jounen jodi a la, anbasad amerikèn p ap pran aplikasyon ankò. Si w gen viza w ki fini pou renouvle l, fò w achte yon viza pou al Repiblik Dominikèn pou al renouvle l. Si w bezwen mande yon viza, fò w soti Ayiti pou al mande viza Repiblik Dominikèn. Bon, m pa bezwen di w anyen ankò. Alò, yon sitiyasyon pou dirijan, moun k ap viv ladan l, mennen pwòp egzistans yo, pwòp peyi nou. E jodi a, moun ki t ap travay pou trafike, pou kreye kondisyon an, bagay la tèlman cho pou yo retire. Gon pakèt bann òganizasyon entènasyonal k ap retire kò yo nan peyi a. Ayiti tounen vrèman, ou gen enpresyon se yon simityè y ap prepare epi kòmsi menm pou moun ki ladan l ki mouri menm. Pi rèd ke Somali. Pi rèd ke Somali. Pi rèd. Ayiti, kote l rive la a, m pa kwè l ka rive pi ba ankò. Non. Yon peyi kote ou prizonye nan pwòp peyi w, w ap soti se ak kè kase, ou ap soti ou pa konn si w ap antre, ou pè ale labank, depi l fè sizè tout moun anba kabann, ou prizonye nan pwòp peyi w. Ayiti pa ka rive pi ba ke kote l ye la Filo, e mwen di l, e m redi l toujou, sèl sa k pou sove Ayiti, se Ayisyen. Se konsyans pou yo pran, Se yon antant pou yo chita, debarase yo de fo politisyen, raketè politik, visye, epi bay blan an yon bwa long kenbe. Kèlkeswa jan sa ye n ap refòme Ayiti. Men toutotan se moun sa yo ki la a. Se sa k fè mwen di l. M pa gen lidè e m pa wè yon lidè la a m ka mache dèyè yo. Gen anpil ki pale avè m, gen anpil ki rele m. Mwen di yo, tout moun konnen kiyès mwen ye. M pa nèg ki, ou konprann, m pa nèg, m ap di w bagay la jan l ye. M mete w klè. Mwen di yo mwen menm, sitou yon nèg ki te pase nan pouvwa Ayiti. Si w te gentan gen chans gen yon djòb nan peyi Dayiti, m p ap janm sipòte w ankò. Paske ou te la a, ou te nan sistèm nan. Ou pa t fè anyen. Menm lè w pa t ka fè l pou kò w, men omwen, menm non w m ta tande nan yon bagay. Se pa jodi a pou w di m ou ka dirije, pandan ke w te nan peyi a, swa w te majistra, oubyen w te depite, w te senatè, ou pa t regle anyen, bon jodi a w bezwen prezidan, kisa w pral regle? Non. Nou bezwen repanse peyi a, nou bezwen yon gwoup moun. M pa konnen si se kèk moun n ap pran chak kote, m pa bezwen konnen, men se moun ki pa nan politik ditou pou nou wè si nou ka rezoud pwoblèm sa a. E moun sa yo, fò yo bay blan yon bwa long kenbe, pase blan se pwazon l ye pou Ayiti. Mwen men pa gen dout ladann mentnan kòman nou pa gen sa nan abitid nou ki nan vi mwen menm mwen pa konn konbyen elan m fè m pa konn konbyen moun mwen eseye wè ki ta kapab trase di nou men kòman nou ka rive èske kòmsi men èske sosyete sivil la ayisyen ki nan dyaspora yo poko rann yo kont ke wout la vwa de sòti dayiti an se youn nan opsyon yo paske gen nou gen 3 opsyon klas politik lan nou sot pale de Jean Bertrand Aristide ansanm avèk Moïse Jean Charles si yo ta pran rès lòt grenn sa k te ansyen lavalas dechi yo. Si yo pa t kòmsi manke entèlijans pou m pa di sòt, yo t ap konstitiye l pou yo kite diferans yo genyen an pou yo konstitiye yon fòs paske m di sa ankò, se rapwochman fòs la pou yo ta fè. Oke? Sa se yon opsyon. Dezyèm opsyon ki genyen, nou menm tou k ap pale la oubyen lòt moun ki vwa yo rive pi lwen, nou te kapab fè yon laj konsansis menm pou nou fè yon analiz de reyalite trajektwa egzistansyèl nou pou n pwopoze yon fèy, yon fèy de wout, e avèk yon kòmsi yon seri de vwa ki pa kapab, ki pa, kòmsi ki ka enpoze l. E nou menm, èske kounye a, kòman pou n kòmanse demach sa? Paske li nan kan pa nou pwoblèm pati sa la toujou. Kòman, le fè men, kòmsi kote ke nou gen lakay pa nou, nou pa konn met ansanm. Èske l pa sanble di, oubyen se pèp la pou ta chanbade tout bagay? Se kòman n ka konstitiye nou menm ki konsyan? Kòman sa, kòman ou wè posiblite sa a? E Filo, mwen menm, m se youn nan moun ki eseye deja, ou konnen l. Paske m se youn nan 60, sou 73 rezo sosyo. Lè yo di King Henry, yo di filozòf analfabèt. Li difisil, si w moun pa konnen w pa nan politik. Paske non sa yo fò w konnen yo, paske nou goumen anpil. Filo, mwen, mwen eseye. M fini pa remake ke pwoblèm nan, e, m pa konnen, se layisyanism. Paske si moun nan pa gen menm tandans avè w, li vin pa vle wè zafè peyi menm jan avè w. Paske, tankou m te toujou di l, mwen di si dyaspora ini yo, kwè m si w vle, yo ka pote yon chanjman lakay. Men, yo, e tout kote, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm bò isi, yo gen pwoblèm Ayiti, wi. Se Ayisyen ki jis pa ka antann yo. Ameriken ap goumen, men tout goumen l ap goumen, ou wè ke l ap goumen pou peyi l. E w ap wè ke an dènye moman, y ap met tèt yo ansanm pou yo fè peyi yo mache. Lakay nou, n ap goumen, nou swadizan di n ap goumen pou peyi, tandiske n ap goumen kont peyi a, paske se afè pèsonèl pa nou, se pòch nou. Jounen jodi a, gen yon remak m pa konn si w fè. Majorite nèg Ayiti, kou blan vin pou pale yo rale tèt yo. Paske pitit yo la, madanm yo la, kay yo la. E ofon ou pa ka kont yo, paske Ayiti, lòt politisyen ap chache pou yo tiye pitit yo, y ap chache pou yo tiye madanm yo, so yo menm, pou yo ka goumen, yo oblije rete anba. E pandan yo rete anba y ap goumen, y ap fè koripsyon, y ap vòlè, ki kote kay pitit yo, lekòl yo ap peye, kote kòb yo ap soti? Ayiti. Pandansetan, nou gen yon pakèt jenn gason ak jenn fanm anba a ki pa ka ale lekòl, ki pa jwenn manje pou yo manje, k ap dòmi a la bèl etwal. Gen moun, lè lapli tonbe, yo mouye anndan kay la. Genyen, pou jounen an, yo pa ka manje yon vè mayi moulen. Pandansetan, lajan ap soti an US Ayiti, ap vin peye kay isit, ap vin peye lekòl timoun isit. Pwoblèm nou anpil. Lè w tande yo di w peyi a difisil la, li difisil vre Filo. Pwoblèm yo anpil. E, franchman, franchman, e, mwen menm, m gon bagay mwen di avanyè, e anpil moun ka pa renmen l men m panse ke se yon vrè revolisyon k pou fèt ankò. E revolisyon sa fwa sa, fè l gen, fò l gen lidè. E lidè yo pa ka youn nan nèg ki nan politik a yo, li pa ka politisyen ayisyen yo. Paske politisyen ayisyen yo, si w mete yo. mouvman jounen jodi a, bon, se nèg ki la yo, yo p ap travay pou Ayiti vre, men se kont Ayiti y ap travay. Non, men depi nan majorite sa n gen la yo, 98 pousan ladan yo se de seleksyon ke blan te fè oubyen de nèg ki te genyen favè pèp la, yo te just pran yo kòm restavèk pou mete. Donk se pa t vrèman de moun ki te dote de lejitimite. Men mentnan, donk se sa k fè ke sa yo se de rate yo ye, e gon lòt bagay ki gen, menm sa k te gen lejitimite popilè la, atravè lèzaj ou fin pa rann ou kont ke konbyen sakrifis ke pèp sa a fè pou moun sa yo, konbyen, gen de moun Ayiti kwaze nan destine yo, alò petèt bon, kòm si te toujou gen yon plan, blan t ap toujou devye paske l gon plan, kèlkeswa moun ki vin fè yon bagay, li itilize tèren an, l pyeje l, e nou menm Ayisyen, jeneralman, nou pa toujou ka wè enterè nou, paske se nou menm ankò yo itilize pou tagèt. Donk, gon pwoblèm de vizyon, pa mande lè moun yo gen ego tou, yo gen kote yo pa ka rive. Donk sa nou vin soufri de li menm. Men gon apwòch yo sot ap fè, donk sa vle di ke politisyen sa yo sètènman jou n ap gon nouvèl Ayiti pou nou retrase, espès moun sa yo m gen enpresyon ke se avèk angrè yo kapab plante latè pou rebay manje, men yo dwe, espès sa dwe disparèt. Pa gen, pa gen. Se, non, pa gen sòti, pa gen asòti de sa. Non, moun sa yo. Y ap vyeyi, yo pa grandi. Wi. Ces gens vieillissent mais ils grandissent pas. Donk, pa gen sa. E yo pa ka sèvi, yo just ap kòmsi. E se sa ki grav. Epi gen nan yo ou tande ki al lekòl, ki gen, kòmsi ki gen nivo, epi ou mande, waw. Kòmsi èske moun nan ka gen tout bagay sa nan sèvo l pou l sòt konsa menm? Li pa gen entèlijans ditou. Paske entèlijans fò w ka konn sa k enterè w, fò w ka konnen kòman pou devlope fòs lan finalman pou ede peyi w, pèp ou jwenn yon isi, yon pòt de sòti. Bliye ti ou menm nan ti ego w lan, fè pak ke sa mande a pou travèse peyi w yon lòt bagay. Filo, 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 ann fè yon ti ankèt pou nou wè. Tout politisyen ayisyen, endistenkteman, m pa retire non, tout politisyen ayisyen k ap goumen pou fè Ayiti byen yo, al gade ki machin y ap woule, al gade kay yo Ayiti pou wè. Al gade jounalis k ap sipòte politisyen ayisyen yo, al gade kay yo, al gade machin y ap woule. Se yon konplo ki fèt sou do pèp ayisyen an, ant politisyen rat do kale, jounalis, pou yo fini avèk Ayiti. Pandan ke peyi a mal, peyi a nan grangou, peyi a pa ka mache, nèg sa yo, yo menm, y ap viv byen. Yo vwayaje lè yo vle, jan m di w la, lekòl pitit yo, lekòl madanm yo peye nan peyi etranje, tandiske pèp la nan tenten. Se paske pèp la yon ti jan egare. E mwen di w sa, w ap gade nan tout sa k sot fèt la la, y ap mache kraze brize. Yo pa janm kraze brize lakay yon politisyen. Yo pa janm kraze, yo konn ka Ariel. Pandan yo mande pou Ariel ale, yo pa janm al ka Ariel. Men yo ale kon pakèt malere ki prete lajan labank, ki prete lajan nan men moun pou yo fè yon ti ale mye pou voye pitit yo lekòl, se lakay yo y al kraze, se lakay yo y al piye. Bon, ou pa konnen, sa k ap pi rèd la la, mwen menm jodi a la m ap gade nou genyen zòn sa yo rele Kanaran, zòn ki rele Minotri an. Aktyèlman la, se sa k fè gen anpil moun ki ap pale de pèp ayisyen an rive yon kote, anpil nan nèg sa yo, yo fè de pak pou yo mennen tèt yo vin la, yo paktize avèk blan pou yo kapab byen jere elatriye. Se sa k fè m di nan sitiyasyon peyi a ye a la, nan nivo gang nan degrenngrennen la, nou pa konn nan kisa pou n pran. Èske w konnen aktyèlman la, sou wout, bagay sa tris wi bwòdè. Èske w konnen sou wout Kanaran bwòdè, machin yo rele Ti Magali an la, sa se yon enfòmasyon ke m gen de bòn sous mwen. Machin yo rele Ti Magali an bwòdè, pou l travèse yon ti bis pou l sòti nan zòn pou l travèse wout lan pou l al Akayè, y ap pran 3000 dola nan men yo. On nèg ki gen yon bagay dlo nan men l, yo fè yo peye machin ki ap travèse, lapolis nasyonal ki ap fè l. Donk jounen jodi a, ou gen enpresyon ke pito yon moun t annafè avèk yon chèf de gang pou l te ba l pasaj, pou kantite kèt nèg yo ap fè. Menm lajan pèp popilasyon an ki itilize pou li achte machin blende a, polis sa ke l peye pou ba li sekirite a, jodi a polis sa se li k ap ransone, li dwe l pou l trafik lan pou l fè l, se polis sa k ap ransone pou l mande chofè a fòk ou peye m pou ban m kòb la, san konte galon gaz k ap vann 7 a 800 dola. Èske w ka konprann lè w rive nan yon peyi ki rive pouri nan nivo sa? Èske pèp sa l pa pran nan otaj? Kisa w ka fè avèk yon peyi konsa? Avèk yon gwoup de moun konsa? E sepandan, pèp la, yo mete men nan gagann li, li di li pa kapab, li bezwen respire, li montre ke li gen solisyon a sa. Èske yon polis konsa gen solisyon l ka pote? Èske yon sosyete pouri konsa, de pa li menm li ka ba yon solisyon? Men, se youn nan pi gwo pwoblèm Ayiti. Se lapolis nasyonal Dayiti. Paske 70 pousan polisye kowonpi. So 70 pousan polisye nan sa ki pa bon. So jounen jodi a kijan ke ou gon polisye ki la pou pwoteje e sèvir, se li menm k ap antre l nan janbe machin e yo fè l tou, yo di yo fè l Matisan. Jiska prezan gen kamyon k pase Matisan, gen machin ki pase Matisan. Blende yo kanpe dèyè li, yo pase li, lè yo fin pase li, yo tounen. Yo touche. Ban m di w yon bagay. tankou jan mwen di l, pwoblèm sa mwen di w, se sèl Ayisyen ki ka retire tèt nan sa. Si Ayisyen vle retire tèt li nan sa, m gon bagay m te toujou di, mwen di yo pran manchèt yo, file manchèt yo. Mwen menm, m p ap preche vyolans, men m gon bagay mwen di, paske m ap fè politik e m al konprann. Mwen di l plizyè fwa, chak grenn Ayisyen pran yon manchèt yo file l, yo kanpe devan pòt lakay yo, yo pa bezwen fè anyen avè l. E sa m ap di a la se yon garanti m bay. Yo pa bezwen fè anyen avèk manchèt la. File manchèt la. Parèt nan lari a, kanpe l pandan 10 minit, tout pwoblèm rezoud. Paske ou pa ka goumen avèk pèp. Ou p ap janm ka goumen ak pèp. Jounen jodi a, se paske pèp la pa janm nan lari a vre. Se de twa moun ki nan lari a, moun sa yo, yo gen men dèyè yo, se sa k fè w wè pafwa nèg sa a ap fè manifestasyon, gon lòt gwoup manifestasyon ki vin goumen anfas li. Se de gwoup manifestasyon k ap goumen youn anfas lòt, paske chak genyen yon men dèyè l k ap peye l. Se yon pakèt lumpen pwoletè ki nan lari a, se yon pakèt moun kote vant yo mennen yo ale. E pa tout non, paske gen moun k ap manifeste tout bon vre. Men majorite nèg wè k lidè yo, pou yo soti nan lari a, moun wè k dèyè yo gon kòb nan men yo. Se sa k fè, ke w vle l, ke w pa vle l, pou w fè yon manifestasyon, ou bezwen lajan. E pafwa pou manifestasyon an pase byen, fò lapolis ta gen lapolis ki gen kòb nan men l. Si se pa sa, y ap kraze l. Pafwa, lapolis vin kraze yon manifestasyon. Se voye yo voye vin kraze, se yon kòb li gen nan men l, pou vin kraze l. Ou t ap tande, dènyèman, ou t ap tande voice sou rezo yo kote polisye a, kote dam nan di l, al voye gaz, ba yo katouch, kraze manifestasyon an. Men tandiske, gen manifestasyon tou, ou wè ki pa kraze. Paske moun ki dèyè manifestasyon an dèyè lapolis la. Se yon peyi pouri, se yon peyi ki chaje pwoblèm. Filo, ban m di w, mwen avè w n ap goumen pou yon lòt Ayiti. Men m vle w konprann ke Ayiti n ap goumen an se yon bagay nou ka wè, mwen avè w nou ka mouri, li p ap chanje. Toutotan Ayisyen pa fè vrè revolisyon sa m ap pale a la. E revolisyon an mwen di w gen plizyè fòm de revolisyon. Men revolisyon m vle a, se manchèt li ye. Menm si w pa fè anyen ak manchèt la, men file l sot nan lari avè l. E m ap montre w, gang ap mawon, politisyen ap mawon, w ap gen yon lòt peyi. Si w vle kwè m, kwè m. Non, men pa gen dout ladan l. Non, men manchèt la, se pa sèlman file l kanpe, non, paske finalman la, gon bagay ki rive, paske gwoup moun nou gen la, nou gen enpresyon ke politisyen yo, yo fè yon chwa. Yo fin byen chita sou tèt nou, yo deside se mouri pou n mouri, paske yo menm yo p ap fè anyen. Men an menm tan, jounen jodi a la, lè w gen pil nèg sa yo, kidnapè sa yo ki abite nan mitan pèp la, machin san plak ki nan mitan yo wè l, mouvman kidnaping. Èske pèp sa ki te fè 86, ki te fini a makout la, l pa ka fini ak kidnapè yo? Kisa w panse de sa? Se pa paske yo pa kapab, men majorite nan pèp la nan kidnapin nan tou. Majorite pèp la nan vòlè a tou. Ban m ba w yon egzanp. E, dènyèman, lè yo t ap mande pou tout moun kite Vilaj de Dye, pa menm gen 50 pousan nan popilasyon ki kite Vilaj de Dye. Paske moun ki nan Vilaj de Dye a, li viv de ensekirite a. M t ap tande yon eleman ke yo te kidnape, misye ap pale nan Radyo Karayib, misye di lè y ap antre avè l, tout moun yo sou de ran ap bat bravo. Paske moun anndan yo, yo peye lekòl pitit yo, lè yo pran diri yo ba yo diri, moun ap viv sou do kidnapin nan yo alèz. So yon moun, moun sa yo vin jan m te di, m t ap repete yon mo talè a, m te repete yon mo ki rele lumpen pwoletè. Lumpen pwoletè a se kote vant li mennen l se la l ale. Si vòlè a, kidnapè a, se li menm ki ba l manje, se li ki ba l bwè, se li ki peye lekòl pitit li. Enben, lè w ap vini, l ap gentan di kidnapè a sa. E li p ap janm aksepte pou l deplase pou kite w tiye kidnapè a, paske kidnapè a bon pou li. So, jounen jodi a, se yon popilasyon ki gangsterize, se yon popilasyon ke, ki, m ta di majorite moun ladan l, moun ou pa ta atann nan kidnapin yo, nan vòlè, peyi a pouri. Se sa k fè, moun ki konnen, moun ki konnen yo pa nan kidnapin yo, ke yo pran yon desizyon pou yo soti nan sa yo ye a. Paske, jodi a, twa ka majorite jenn gason, jenn fanm fin kite peyi a wi. Yo sove. Dayè yo pa aksepte goumen. Yo sove, yo kite peyi a. Sa k rete a yo, yo, paske yo aksepte pou yo rete, men anpil ladan yo renmen sa k ap fèt la. Dabò, si Ayisyen te vle fini ak kidnapin, yo pa t ap fini avè l deja? Si Ayisyen te vle fini avèk, tande, ki de twa grenn nèg ki kanpe la ak de twa grenn zam? Pèp sa, bon Tonton Makout ki te se yon asosya, ki te se yon enstitisyon, ke chak grenn moun, pèp la parèt gade yo pran yo, yo boule yo koupe tèt yo, yo sove jiskaske Tonton Makout la disparèt. Bon se de twa grenn ti vagabon ki kanpe nan yon katye k ap ba moun presyon, piye moun, vòlè moun pèp la pa ta pran? Non monchè, se paske pèp la aksepte l monchè. Mwen, pou mwen m santi pèp ayisyen byen. Se paske yo byen fè yo aksepte ap viv. etabli la. Non, men pa gen dout nan sa, nou konnen mal la pi fasil a pwopaje pase byen an. E se sa moun yo pa konprann. E apwòch sa w ap bay la, n ap sonje Vilaj de Dye lè nèg yo te pran cha a, kote ke yo t ap rantre ansanm avèk, m pa konnen si se te SWAT avèk tout bon nèg yo te ye, men ou te wè se popilasyon an menm ki te pran nèg yo pou mennen yo bay gang yo la. Kèlke pa, nou dwe, men mentnan la, èske se sitiyasyon pa vini, èske dosye Ayiti a la li pa konplike, e King Henry? Se yon dosye konplike anpil, wi. Enben tande, enben tande. Se sa k fè mwen te di yon bagay. Mwen te di yon bagay, gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò. E m gen zanmi ki fache avè m jis jodi a paske m te di l. Mwen di ke tout peyi ki soti yo, se sakrifis ke yo fè. Kiba te fè yon sakrifis. Rwanda fè yon sakrifis. Chili nou wè la ke Ayisyen prale a te fè yon sakrifis. Etazini gen sakrifis ki te fèt. Tout peyi ki sove yo, Ayisyen te fè yon premye sakrifis an 1803. Jounen jodi a nou bezwen lòt sakrifis. Lè ke w nan yon zòn, zòn nan, zenglendo ladan l, kidnapè k ap vyole moun ladan l, yo pa fè l nan zòn nan, pase moun nan zòn nan se moun yo, enben mezanmi fòk yon sakrifis ki fèt. Se Vilaj de Dye k pou disparèt, ke l disparèt. E konsa m wè l. Paske, ban m di w. Mwen tande w wi la, men apwòch sa m pa pral sou li twòp paske jounen jodi a la pa gen ke Vilaj de Dye, reyalite a pi konplèks e King Henry. E se sa k fè ke anndan yon kay dwe gen granmoun ladan l. Nou gen twòp timoun k ap fè dezòd. Paske jodi a si se ta se tout Ayiti pou ta met dife ladan l. Paske ale la Laboul pou wè, Laboul gate, pa gen diferans ant Laboul avèk Tomasen. Mentnan kounya la se e kiyès ankò ann al pi lwen. Se tèt anlè yo menm ki te kòmanse ame pèp la anba a. E li nan grangou vant afame nan pwen dlo wè. Donk mentnan Finalman la, e sa m ap di w, donk sa vle di ke dosye sa, paske si m rive la, enben se meton, se lage yon bonm epi ekspoze tout Ayisyen. Paske jodi a pa gen ke Vilaj de Dye, paske fò nou trè serye. Laboul pa, gade. Tout peyi a, tout peyi a, tout peyi a. Tout peyi a trennen. Mentnan sa vle di ke nou rive yon kote, nou gen yon sitiyasyon ki hors de contrôle de nou menm, e menm moun ki swadizan di y ap vin ede nou yo, se yo menm k ap voye zam pou alimante. Donk se yon dosye ki delika e nou pa ka pran nan yon sans pou nou ale kòmsi gade yon sèl zòn. Jodi a, Izo la, ou konnen Izo debake nan zòn yo rele Laminotri bòdè mèt la. Brother, misye gen gang li l voye avèk Big Joe, li gen lajan li mande brother. L anvayi kay moun, y ap vòlè bagay moun wi brother. Tande, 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 Izo, se paske misye wè feblès Leta, feblès lapolis ki fè misye ap fè sa l ap fè yo. Ban m di w yon bagay Filo. E jounen jodi a, peyi a, tout peyi a gangsterize se vre. Men, si nou pa aksepte fè sakrifis, nou pa gon pa n ap fè. Paske, m pral di w yon bagay. Blan te vini dènyèman, lè l vini, ki sa l fè? Li ofri lajan pou moun te pote zam. Nan retou Aristide. Tout moun ki te gen zam pote ale, yo ba w 400 dola, yo ba w, m te viv sa. Yo ba w 1000 goud, yo ba w 2000 goud, yo ba w 3000 goud, sa depan zam ou genyen an. Jounen jodi a, blan p ap ka vini pou l vin ofri 1000 goud, 2000 goud. Pase yon sèl zam nèg w ap opere koute 5000 dola ameriken, 4000 dola ameriken. So jounen jodi a, yon nèg ki gen yon zam 4000 dola ameriken, lè l kidnape yon moun li fè 100 000 dola ameriken, 200 000 dola ameriken. Pa gen yon fason ap ka retire zam sa a nan men moun nan. Se sa ke lè m tande nèg yo di ke yo pral konsyantize nèg yo, yo pral mande pou yo remèt zam. Ki nèg pral mande remèt zam? Nèg sa yo, bon, menm lè yo ta remèt zam, ou gen djòb pou yo. Yon nèg yon sèl kou l fè l fè 100 000 dola ameriken, ou pral ba l yon djòb pou ba l 25 000 goud, ba l 15 000 goud, ou pa menm ka peye l 25 000 goud. E sa ke m di solisyon an se yon sèl solisyon li ye se manchèt. Li pa gen lòt bagay. Moun ki santi ke yo se viktim peyi a, ke yo file manchèt yo, yo pran lari a pou yo bay rezilta. Si w ap tann blan w p ap jwenn rezilta, dayè, gade yon bagay blan fè pou wè. Ou pa wè avyon antre Ayiti yè, li pote gaz pou anbasad amerikèn? Avyon antre yè anbasad, li pote gaz pou anbasad amerikèn. Se ke pou yo montre w ke nan sa w ye a, yo p ap retire w ladan l, se ou k pou retire tèt ou. King Henry men bon lò, nou ka wè sa avèk yon move zye, men anbasad amerikèn li menm, li se anbasad amerikèn, li son e nan kad diplomatik, e pou peyi Dayiti pa gaz ki pa gen ladan, nou tout konnen gen gaz, men lè gaz la rive, men nan kisa nou rive, depi lè nou kite se boujwa ki gen kontwòl li, men sa k rive, e kounye a leta nan, kounye a la, e se sa m ap di w la, mwen m p ap ba w manti, se sa k fè, sou paj Ayiti Koneksyon n ap sonje ke moun ki te konn swiv, m pa t vrèman twò konn fè politik. Men jodi a se premye fwa peyi m ap travèse yon kafou, mwen gen enpresyon ke menm nan kad analiz ki pi pouse, mwen poko janm ka jwenn yon pòt de sòti ki vyab. Mwen wè plizyè pis de solisyon, men reyalite a tèlman gangrennen jounen jodi a bagay yo melanje. Jwenn yon solisyon pou ze sa a pou fè, gade, pou gade, brother, pou fè netwayaj sa, brother, pou pa fè kòmsi, men, kòmsi, pou pa fè kòmsi domaj kolateral, m vrèman pa wè. Donk, chiriji sa pou n fè l la, pou n retire bebe sa pou sove ni pitit lan, ni manman, m pa ko wè pòt de sòti an, paske nou rive yon kote, on dirè ke otodestriksyon ki te prepare a, l ap fini pa yon sitiyasyon ansanglante e anpil inosan ap tonbe. Mwen gen kòm enpresyon ke n ap kouri vè yon falèz, pa gen mwayen pou peze fren, se ke se yon kòmsi men, se yon aksidan, nou pa konnen si gen moun k ap sove. Filo, Filo, fò n aksepte l. Rwanda te pèdi 200 000 moun nan yon sèl jou. Nan yon peyi, nan eta Ayiti rive la, fò n aksepte ke moun mouri. Fò nou aksepte l. Pa gen wout, ey, pa gen wout pa bwa. Fò nou aksepte moun mouri ladan l. Paske jan mwen di w li, m redi w li ankò. Pa gen okenn moun ki pral la ak pidi ke w prale, ou pral dezame bandi a. Bandi a p ap aksepte w dezame l. Bandi a p ap aksepte ou vin pran zam ki lan men l lan. Paske zam ki lan men l lan ba l milyon. Èske w konnen gen nèg la nan kidnapin ki gen 2, 3, 4 milyon dola ki chita anndan lakay yo? Nèg sa a, kounye a w pral di konsa w pral pran zam ki lan men l lan? Ou pral di l pote zam ki vini an, ou pral ba l yon djòb. Yon lòt bagay tou King Henry, kiyès moun ou pral di pou dezame bandi a, pou yon bandi li ye tou? Kòmsi se pa bandi k nan tèt leta yo, bandi prezidan, senatè, nou tout konnen. Mwen sot di. Se pa yo menm, ou pral di yon bandi sa yo ki ame yo. Mwen sot di talè a, moun ki konnen yo konsène yo, moun ki konnen ke yo prizonye a yo, ke yo pran manchèt yo, yo bay rezilta a. E yo anpil. E se sa m sot di talè a. Si w pa al tann gouvènman, ou p ap janm jwenn solisyon. Si w pa al tann lapolis. Bon tande, pou valè inite ki gen nan lapolis. Filo, ou panse si nèg ou te vle rezoud pwoblèm sa, pwoblèm sa pa t rezoud lontan? Men ki nan, kisa w ap di la? Ou pa tande mwen di w sou wout lan la, sou wout ki pou mennen Kabarè a, machin yo rele Ti Magali an, polisye yo se eskwo, kòmsi men se eskwo yo tounen men. Y ap fè machin ki gen moun ki ladan, ou bon kote ba yo di w men. Nèg yo konn wè ke, nèg polisye yo konn wè gen kote k rive, bandi yo pa fè bri, yo fè de twa bal anlè pou y al fè bandi yo reponn pou yo kapab kòmsi fè popilasyon an kòmsi fè kòmsi teworize l pou yo kapab di kòman pase. Yo menm ankò, yo gon kote yo vin nan kwen yo tire, bò sou bòdmè a, oke? Pou yo kreye lapè. Lamè frape, oke, bò kote gen bagay 2012 lan, 2010 lan, epi yo tire anlè, epi menm kote a pou yo mennen lòt nèg yo reponn pou yo ka montre w gen tansyon sou wout lan pou yo touche kòb. On machin ki ap sòti la nan zòn Bon Repo pou travèse pou ale, depi se dlo pote, depi se ji w pote, nèg yo ka detakse w yon pri pou moun pa ka viv. Donk mentnan, de ki polis ou pral pale la mentnan? Ou pral mande ou pral dezame. Se pou yon pakèt bann bandi, politisyen, senatè. Dayè, blan menm te fè seleksyon nèg sa yo avèk grenn zanno ka yo fèb, se pou yo pa t gen ankenn kòmsi posibilite pou lè y ap prale pou yo ka peze boul grenn yo. Donk jodi a, lè w gen yon sosyete kòwonpi nan nivo sa a, ki chiriji w ke w ka fè pou sove sa ki pi w nan nasyon sa a, pou sove sa k ka sove? Moun, m ap redi l e m ap redi l ankò, moun ki di yo pa vle kite peyi a, moun ki di yo p ap sove kite peyi a, ke yo mete yo an asanble, file manchèt yo, mache pran vagabon. E kwè m si w vle, nan mwens ke inèdtan, pwoblèm nan rezoud. Paske pa gen okenn moun ki ka rezoud sa k gen la a si se pa pèp la ki pran desten l an men. E se sa m ap toujou di, e se sèl konsa n ka retire Ayiti nan sa l ye a, paske nèg sa yo gentan twò pwisan. Gen la nou wè, se yo nou wè, gon pakèt nèg ki nan lari a bò kote w, ki nan gang ou pa menm konnen non. Sa misye ap di la? Bon gen la gen pwòp zanmi w nèg kap mande w sou entènèt pou ti fanmi w li nan kidnaping ou pa konnen. E sa wap pale la? E se sa k fè entènèt danjre. Ap rakonte. Oh, si l danjre, moun kap vin sou telefòn ou di w m te jwenn nimewo w la, m ekri w, sa kap bay boul bòlèt, sa kap pran pòs. Se fre yap pran, yap kontwole tout moun. Yo wè stati, yo wè jan w ye, yo wè ki nimewo w ye. Gen anpil. Se sa menm. Yeah. Se sa menm. Paske mwen menm m te konn resevwa kout fil anonim, moun ka di m sa k fè m cho a l ap fè m frèt. Yo wè m cho l ap fè m frèt. Paske pa bliye m se moun ki pa fasil ditou sou rezo. Ou konnen mwen menm m frape tout moun. E m bay bagay la jan l ye, gen ki di sa m fè m cho a l ap fè m frèt. M di yo bon, m ap tann yo fè m frèt. Paske mwen menm, m toujou cho e l difisil pou m frèt. Antoulèka King Henry, m pap baw manti e se sa map di nou la, si vrèman Ayiti rive nan yon kawo, e m gen enpresyon ke moun ki kreye kawo a yo kwaze pye yo, se Wanda yap tann an Ayiti brother, m pap baw manti non. Men m di w sa deja, men m di w sa deja, mwen di w sa deja. Se sa yap tann, yap tann yon jenosid. Paske se sèl sa k pou retire Ayiti nan sa l ye a. Fò gen anpil moun mouri. Ayiti soti nan sa l ye a, fò gen moun mouri. Paske pa gen moun ki ka rezoud pwoblèm sa a. Men mentnan tou, King Henry, èske politisyen yo ki se youn nan vwa an selektivite ki te kapab, èske nèg sa yo pa poze tèt yo kesyon, dosye sa yo kite, sitiyasyon sa yo kite k malouk nan men yo, jou gon chanbadman, yo pase, yo se youn nan eleman ki divize pèp la tou, hein. Èske w konnen tout nèg sa yo k fè klivaj si yo pa t la, pèp la te ka jwenn yon pwen. Èske nèg sa yo pa panse si gon premye soulèvman kay lakay yo y ap antre? Yo pa panse ak sa? Yo pa panse ak sa paske yo fè yon travay, yo fè yon travay nan sèvo moun yo, kote menm lè moun yo pran lari, ou wè yo prefere al kraze pwòp moun yo, pwòp moun ki nan menm nivo, menm ran sosyal avè yo, men yo pa al kraze. Konbyen politisyen ou tande al lakay yo deja? Sèl dènyeman la, yo te ale kay André Michel. Wi, yo te ale lakay André Michel, se PHTK ki te voye kay André Michel. Paske m pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay ke anpil moun pa t konnen. Jodi a gon goumen Ayiti la, goumen an se 2 moun k ap goumen. Se les PHTKis, les Jovenelis. Se 2 pati k ap goumen. Lavalas pa nan goumen an ditou. Se les Jovenelis, les PHTKis. PHTKis mete Jovenelis sou pouvwa, li manje Jovenelis. Jounen Jovenelis fache, Jovenelis sa pa t regle anyen. Li pa gen fòs. Li pa ka goumen. Piske l pa ka goumen, kounye a l ap eseye rantre sou lòt moun yo pou l ka mennen goumen an. Paske aktyèlman se Jovenelis yo ki pi fèb. Se sèl Jovenelis yo pa gen okenn moun dèyè yo ditou ditou. Paske yo fèb, yo pa t regle anyen vre. Non, men gon lòt bagay m ap di w, opsyon sa ke n pran, non pa si pèp la zye l reveye tout bon, l ap rann li kont ke nèg politik yo, yo pa t janm ka fè yon depasman de swa. Petèt ke nouvèl revolisyon n ap fè, fò nou debarase n de fatra sa yo. Men gon lòt detay ki genyen. Sè ke menm jan klas politik la egziste, oubyen nèg ki nan, ann di klas ekonomik lan, ou konn wè gen de kidnaping k ap fèt, gen de moun k ap mouri, se règleman de kont k ap fèt. M ba w garanti nan kad yon soulèvman, nèg sa yo gen grenn pyon pa yo, y ap voye menm jan ke ou sonje lè Lafontan te gen pwoblèm yo te voye tire l anndan prizon an. Donk w ap sezi pou wè nan bon soulèvman, youn ap voye al tire lòt e yo ap disparèt. E pou nouvèl Ayiti a vini, gon seri de figi, si yo pa ka emèje nan depasman pou yo fè nasyon emèje, y ap pase. Men yo genlè pa konsyan de sa. Men se yon bagay y ap eseye lontan deja, ki poko ka mache. Paske pandan m ap di w sa la a, se youn nan bagay k ap mache serye, nèg yo fè tout sa yo kapab pou wè si youn ka tiye lòt wi. Yeah! Nèg yo ap eseye pou wè si yo ka tiye youn lòt. Se paske nèg yo malen, yo fè tout efò yo pou youn, pou yo ka echape tèt yo. Paske jounen jodi a la a, Chak nèg Ayiti bezwen prezidan. Piske nèg a bezwen prezidan, tout lòt nèg li wè ki anfas li ki ka bare l, l ap tiye l. E se egzakteman sa k ap pase la jodi a la. Se egzakteman sa k ap pase. So, ann gade pou n wè. Ann gade pou n wè. Moïse Jean Charles, misye ap fè politik pa l. W ap gade lè tout moun t ap rele anmwe kont Jovenel, Moïse Jean Charles toujou vle montre w l ap goumen kont Jovenel. Kou bagay la serye, Moïse deplase. Lè ou pran egzanp, ban m bay yon pakèt lòt egzanp toujou. Ou gen yon pakèt lòt nèg ki te swadizan di ki t ap goumen kont Jovenel. Se de twa jou ou tande nèg ou bèbè. Poukisa? Yo fè yon dil avè yo, epi ou wè nèg la rete l fè silans. E a gen kòb lan men l. So se yon pakèt nèg ki achtab. Nou, m pa vle nou pale de chanjman Ayiti, de politisyen ki la yo. Pa gen nèg ki la ki ka mennen chanjman vrèman. Paske tout nèg ki la p ap travay pou Ayiti, men ap travay kont Ayiti. Si yo t ap mennen l, yo t ap mennen l. Wè si yo t ap mennen l, King Henry, yo t ap mennen l deja aprè tout sa nou viv. E peyi a nan yon sitiyasyon la, kèlkeswa nèg ki te nan politik la, si nèg sa yo te gen yon minimòm, si yo te gen yon ti gout san Desalin anndan venn yo, nèg yo t ap fè sisote sa mande a. Se sa k fè gen yon seri de nèg menm, m pa ba w manti menn, mwen gen yon hèn acharne kont yo menm, paske nèg yo poko janm ka depase ti klivaj yo, ti kote klanik yo. Yo poko ka mete diferans yo de kote menn, pou yo fè yon siso, pou yo vin gran a la dimansyon de Mandela menn. Pou yo ka priyorize peyi pou kèlkeswa sa w ta ka gen avèk yon nèg ki pou yon ti diferans avè w menn. Pou emèje menn. Tout peyi ap fè kokòk, y ap kokòkte kont egzistans nou menn. Nèg yo poko janm ka sòti nan nivo sa menn. Nèg yo just rete yo lèd, yo vyeyi, yo granmoun, yo lèd menn, yo poko janm ka fè anyen menn. Nèg yo ban m kòmsi menn, nèg yo ban m laraj menn. Epoutan gon posiblite ki te ka sòti bò kote yo menn. Paske politik y ap fè, yo p ap fè politik, m ta di, yo p ap fè politik, syans politik. Y ap fè politik pa yo. Paske gen la politik, gen le politik. Se le politik la y ap fè. Nèg yo, ban m di w, tankou mwen di l chak jou, si nèg yo te vle retire Ayiti nan sa l ye a, nèg yo t ap chita, yo t ap retire Ayiti ladan l. Men se paske tout nèg. bagay nan tèt yo, se prezidan. Chak nèg ou wè k Ayiti, li pa vle anyen ankò, li vle prezidan. Lè w mande l kisa l pral fè lè l prezidan, li pa gen yon pwogram, li pa gen anyen. Ou ka konprann yon nèg pa menm ka dirije anndan lakay li, li bezwen dirije peyi Dayiti ki chaje pwoblèm. Jounen jodi a, si w t ap chache yon nèg pou prezidan Ayiti, fò w ta chache yon nèg vrèman. Pou nèg chanje Ayiti la, fò nèg sa a se yon nèg pèp la ka enspire konfyans, se yon nèg ke tout moun ka tande, paske kominikasyon an se youn nan premye bagay. Si moun pa ka tande w, ou p ap ka dirije l. Paske ann sonje, chak lè m pale de Jean Bertrand Aristide, se paske se youn nan nèg, lè l te konn pale, chak lè l pale, pèp la tande l. Chak lè l te konn pale, pèp la tande l. Jounen jodi a, tout politisyen w gen la, pa gen okenn nèg ki ka pale pou pèp la tande l. Pa gen okenn nèg ka pale poukisa, pèp la wè anba nèg yo, l konprann ke tout nèg ki la yo, yo p ap regle kesyon peyi, se kesyon tèt yo y ap regle. Ann antann nou, gade yon lajan tankou lajan Petro Caribe menm, se lajan ki plis fè m mal nan vi m. Lè w pran yon lajan konsa w pran Repiblik Dominikèn, ou wè se tren, ou wè teleferik, lopital, inivèsite, pitit pa w se lakay yo l pral lekòl, pran viza, pase yo nan tenten, imilye yo, bat yo, fè yo tout kalite bagay, se kòb sa a tounen vin achte kay North Miami Beach, vin achte kay Ozetazini, l ap achte Taraz. Mwen menm kon moun fache kon kontan. M fè 2 fakilte. Ozetazini la, m se yon nèg k ap travay 12 a 14 èdtan pou m genyen sa m genyen. Men pitit Martelly yo, tout nèg yo miltimilyonè. Yo achte Laboul nèt, yo achte Taraz. Yo achte kay bò ka Gloria Estefan pou 15, 20, 30 milyon dola. Èske pèp la pa ka manje yon vè mayi moulen? E anpil ladan yo, yo pa rive lwen lekòl. Gon kote nan Thomassin 25 yo rele Swason, e pou Bill Clinton wi li ye. Gon lekòl, gon lekòl, gon lekòl ti ameriken, yon pakèt bann ameriken krake, tèt pete k sot bò isi an, k fin plen tèt yo a kokayin. Lè w wè yo prèske mete bal nan bouda moun, y ap tire nèg nwè oubyen y ap tire moun nan lekòl. Lè yo al pran yo, moun fou sa yo, se FEMAT wi yo voye yo. Nèg sa yo, lè yo wè yo sou Polaris, si yo kraze machann ki pote fèy, yo kraze moun ki ap, epi yo pa gen anyen pou yo di, yon pakèt bann deloyòm wi. Paske nou pa gen otorite, nou pa gen peyi. Ayiti tounen yon depotwa pou ti blan tèt pete ki fin plen tèt yo a kokayin pou y al lage l. Se yon dechè. Se sa l ye. Yo pa ka fè l lòt kote. Se sèl Ayiti yo ka fè l. Abidjan pa ka di anyen, nèg sa yo pase moto sou pye moun, ou pa ka di yon mèrd. Anyway, mwen menm mwen panse ke sa k gen la a, e m panse ke si dyaspora vle antann yo fon sèl, e yo reyini ansanm, e Ayiti moun mwen di ki santi ke yo nan nesesite yo pa ka kenbe ankò, e ki n'ont rien à perdre mais tout à gagner, e met tèt yo ansanm, e wi nou ka chanje sa. Men si n ap tann blan ki pou ede n, n ap tann manm gouvèneman, n ap tann akò, enben n ap chita, n ap tounen pwa tann, pa gen anyen k ap regle, bagay yo prale de mal an pi chak jou, e pa gen anyen k ap rezoud. Paske pwoblèm Ayiti a, se pwoblèm Ayisyen l ye, li pa pwoblèm lòt moun, se Ayisyen k pou rezoud. Antouka King Henry, mèsi anpil brother pam, mwen kontan prezans ou, donk jan wè map diw lan pawòl ou enpòtan, kay la se kay paw li ye, ou bezwen pase ladann pi souvan. M pa konnen si gon dènye bagay ou tap di brother pam, men anfèt man, son plezi poum te resevwaw e poum te fè ti chita pale sa man. Filo, m te kontan resevwa w. Dènye sa m pral di, m ap di tout Ayisyen k ap tande Ayiti Koneksyon, ke Ayiti te pran endepandans li nan antant ki te egziste ant ti nèg nwè. Paske epòk sa a, se pou kont yo te ye. Menm pitit blan avèk negrès la ki te rele afranchi, yo pa t prè pou ede. Paske genyen manman yo te di yo konsa, nan eta w wè nou ye la a, se sèl nou menm ki ka ede nou soti ladan l. E yo te ale tankou Woje, ki te se yon pitit negrès avèk yon blan ki son afranchi. Pase epòk sa a, misye te gen fòs. E yo di misye, tanpri, gade kijan ou ka ede nou soti nan sa nou ye la a. Misye di, non, ce n'est pas à nous de montrer aux esclaves le chemin de la liberté. E se sa k ap pase Ayiti jodi a la a. Nèg k ap byen viv la, kè l kontan, li pa konn pwoblèm moun ki anba a. E lè w ta mande l pou ede w, li p ap janm ede w. So se sa k fè mwen di, moun ki santi yo vrèman anprizone yo, yo santi ke nan sitiyasyon yo ye a yo pa bon, ke yo met tèt yo ansanm, yo fè yon sèl, epi pou yo tire. pou yo debarase yo, pou yo soti nan peyi a, pou yo. Antoulèka, King Henry, on lòt fwa ankò brother, donk jan w wè m di w la, se yon plezi pou m te resevwa w. Nou di tout moun mèsi ki t ap swiv live la. Ede nou pataje l, nou espere se pa dènye fwa n ap gen King Henry e n ap wè semèn pwochèn pou yon lòt envite. King Henry, se vrèman yon plezi brother pa m. A la pwochèn, afè pa m. A la pwochèn frè m, m te vrèman kontan nan kay la avè w e mèsi e n ap di tout telespektatè, tout moun k ap tande, bòn nwi. Mèsi, respekte man. Ayibobo man. Ayibobo.